Dulce vin ak madanm ay la, yonn ap banm pawòl, yonn ap kaka. Yo de konnen y ap vin plen latrin nan banm. Granmoun nan plen ou menm ak madanm ou. I di konsa yonn ap bèy pawòl, yonn ap vin kaka la chak jou. Nèg nan pwoblèm nèg. Kote granmoun ya? Nou wè nou wè latrin lakay la monchè. Yonn ap bèy pawòl devan, lòt la nan latrin nan. Se madanm m pa ka bèy pawòl nèg. Lòt jou m gon dyare, madanm m fè granmoun nan manke kenbe m wi nèg. Jodi a se la m ap vin chita paske m konnen se y ap vin kaka. Cheri ann ale! Gad. Gade jis ta fon pakèt pete. Sa kòman pou pete konsa a? Men a fout gen kaka a moun di koze. Gade, e nan nan mwen bèy pawòl. Ti granmoun! Ti granmoun! Men mwen! M te la devan latrin nan m te chita. Kòman w ye la granmoun? M pa vin mal, e ou menm? Ou poze? M trankil. Ou poze? Enhen. Sa w ap fè menm? Enhen, sa. M deja wè kou a, se sa m ta wè di menm. Kisa? Oh, oh, bon. W ap ban m pawòl, madanm w ay kaka. Kaka le kaka granmoun kaka. Oh, e kote madanm? On pe la achte granmoun. Non, non, gen manman an kantite tou. Gen manman an kantite gade. Wi, wi, bere pen an.